Bonjou, bonswa a tout abòne Enfòmasyon Sante yo. Nan ribrik jodi a, nou pote pou ou yon plant medisinal gen anpil moun konnen, men konsa gen anpil moun ki pa konn enpòtans li. N ap mande, si yon moun se premye fwa l ap koute Enfòmasyon Sante, pa neglije klike sou bouton abòne, like paj la, konsa ou p ap janm rate piblikasyon nou yo. Plant medisinal ke nou pote pou ou jodi a, se yon plant ki rele ab a pen. Se li menm nou rele labapen. Labapen genyen anpil kote nan peyi a, ou jwenn li an kantite. Men konsa, gen zòn ou pa jwenn pye labapen anpil vre. Men, sa pa anpeche labapen rive tout kote nan peyi a. Moun yo transpòte li, li rive tout kote. Se sa k fè, gen anpil moun ki gen aksè avèk labapen. Òdinèman, nou pa manje labapen kri, paske li gen yon move gou. Men, lè yo bouyi l oubyen yo griye l, se pa de bon sa bon. Yo konn pran farin labapen, yo fè labouyi avè l. Moun ki soufri kè kapab manje labapen anpil. Li bon pou moun ki soufri doulè senti, doulè nan ren. Li bon pou moun ki fèb, moun ki epuize, moun ki soufri anemi falsifòm. Timoun kon granmoun kapab pran labouyi farin labapen. Men, jodi a, n a pral pale ou kijan ou kapab prepare farin labapen. Kòman ou kapab prepare farin labapen? Ebyen, me etap yo. W ap pran labapen an, ou retire gwo po ki sou li ki sanble avèk eponj. Lè ou fin retire po ki sanble avèk eponj lan, w ap vin genyen tout grenn labapen yo nan men w. Apre sa, w ap mete grenn labapen yo tranpe nan yon bon dlo byen cho pandan yon bon ti moman. W ap mete l tranpe nan yon dlo byen cho pandan yon bon ti moman pou po di a kapab sòti. Lè po di a fin sòti, w ap pran labapen an, w ap mete l nan dlo frèt. W ap lave li, w ap mete l nan dlo frèt. Apre sa, lè w fin mete l nan dlo frèt ou lave li, w ap mete l seche. Kounye a, lè labapen an byen seche, labapen ki fin kale, ou retire po di a sou li, lè li byen seche, w ap pile l nan pilon oubyen ou pase l nan moulen. Ebyen, se lè sa w ap vin genyen farin labapen. Farin sa, li fòtifyan anpil. Se sa k fè, nou di w li bon pou moun ki fèb, moun ki epuize, moun ki soufri anemi falsifòm. Nou remèsye tout moun ki t ap tande nou. Se zanmi nou, Junias Milien, ki te pote konsèy sa pou nou. Babay, a la pwochèn.